E n ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk moun ki pral gad videyo sa, sa pral depan de kilè w ap gade l. E kòm dabitid, jan nou abitye fè, n ap salye tout dyaspora yo, e n ap salye tout Ayisyen k ap viv an Ewòp yo, n ap salye Ayisyen k ap viv Ozetazini, n ap salye Ayisyen k ap viv Brezil, n ap salye Ayisyen k ap viv Chili yo, n ap salye tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Epi n ap salye pèp ayisyen an an jeneral. E jodi a, mwen nan site Jan 23, anndan katriyèm avni kote ke m ap fè videyo sa. Kote gen yon pwosesis lapè e ke nou ap lanse Jenèf an fanmi e alye. Kote ke nou chwazi chita ansanm avèk Ti Lapli e ke pou nou ka wè kòman nou kapab fè twazyèm avni reprann vi menm jan l te ye, twazyèm sikonskripsyon an, pou l kapab reprann lavi menm jan l te ye dan le tan. E m p ap rete anpil nan videyo a. E moun ki gen pou yo gad videyo sa, m swete ke nou konprann travay Jenèf an fanmi e alye ap fè a. Kontrèman avèk sa moun ap di, kontrèman a moun ki fè kwè ke n ap travay pou gouvènman, Jenèf an fanmi e alye p ap travay ni pou gouvènman, li p ap travay ni pou opozisyon, li p ap travay ni pou sektè prive. Jenèf an fanmi se alye jan nou toujou di l, se yon ekip jenn gason ki met tèt yo ansanm, ki di dezòmè n p ap kite moun yo eksplwate geto a ankò. E m ap pwofite de videyo sa pou m di nou sa, pifò nèg ki toujou ap pran lapawòl nan non geto yo. Nou gen gwo kay nou Tomasen 47, e Fèmat 47, nou gen gwo kay nou Laboul, nou gen gwo kay nou anndan Bèlvil, nou gen gwo kay anndan Vivi Mitchell. Konbyen nan nou k ap dòmi anndan geto a? Jan m te di Ti Lapli, w ap dòmi anndan Gran Ravin, Ezekyèl ap dòmi anndan Dezyèm Avni, Krisla ap dòmi nan Tibwa, Mikanò dòmi Waf Jeremi, e Djouma dòmi anndan Simon Peli, Iska dòmi Belekou, Matyas dòmi nan Boston. Mwen menm Babekyou, m toujou dòmi anba Dèlma, atè Dèlma 6. Nèg k ap pran lapawòl anndan geto yo jodi a, nou di jamè pli jamè. Nou p ap janm itilize geto yo ankò, nou fin rich sou do geto yo. Li lè pou Gran Ravin gen bon jan lopital. Li lè pou Dezyèm Avni gen bon jan lekòl pwofesyonèl. Pou jenerasyon k ap vin dèyè nou an pa oblije nan manyen zam. Pou jenerasyon k ap vin dèyè nou an kapab gon bagay nan tèt li. E jodi a, goumen Jenèf an fanmi se yon goumen, se revolisyon an ki demare. Li demare konsa ti pa ti pa. N ap remake ke n ap atake Jenèf an fanmi, n ap di se yon ekip gang ki met tèt yo ansanm, e se yon ekip bandi ki met tèt yo ansanm. Yo te di Nelson Mandela e teworis li te ye, lè l te fèk demare. Men avèk le tan, tout moun te wè se te yon gran lidè ki fini pa fè yon pakèt bagay ann Afrik di Sid. Menm jan nou menm nan Jenèf an fanmi, nou demare revolisyon sa a jodi a la. Fòk geto yo jwenn. Tande, operasyon sa a rele operasyon fòk geto yo jwenn. Nou itilize geto yo twòp pou n fè yo goumen antre yo. Nou itilize geto yo twòp pou nou rich. Jodi a se yon lòt bagay k ap fèt. Nou ka konprann sa k ap pase a la. 9 nasyonalis, 9 jenn gason ki renmen peyi, avèk yon ekip lòt alye, nèg k ap panse kòman pou nou wè pou lakay nou gen bon jan lekòl pwofesyonèl, pou lakay nou gen bon jan lopital. M konnen w t ap toujou di e teworis nou ye, m konnen w t ap toujou di e bandi nou ye. Paske jodi a ou poko wè kòman ou pral ka itilize geto sa yo pou fè kapital politik ou. Epi batay pou chanje peyi a, mwen di sa deja, se 2 gwoup moun ki ka fè l. Se nou menm anndan geto yo avèk dyaspora yo. Klè. E n ap pwofite di nou sa, nou konn sa l ye deja. Lapè sa se pa yon lapè pèpè, se yon lapè dirab li ye. Pou moun twazyèm avni, pou moun dezyèm avni, pou moun Gran Ravin, pou moun nan Tibwa, pou moun nan Pele, pou moun nan Waf Jeremi, pou moun Lasalin, toujou viv an pè. Epi nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye.